1 Jan 15, m ap li vèsè 12 a 13. 1 Jan 5, vèsè 12 a 13. Kisa l di? Celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. Je vous ai écrit ces choses afin que vous sachiez que, vous avez la vie éternelle, vous qui croyez au nom du Fils de Dieu. Celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. Jan pral di, m ekri nou pasaj sa yo nan Bib la, pou nou ka, afen ke nou kapab konnen sa. Nou gen sa nan tèt nou, ke nou gen lavi etènèl an Jezikri. Li di lavi etènèl se yon pakèt bagay. Tout moun ta renmen gen lavi etènèl. Men la nouvèl se ke tout moun gen lavi etènèl. Tout moun nèt ki egziste gen lavi etènèl. Men y a deux endroits. Chak moun pral viv etènèlman. Men nou chak p ap nan menm andwa. Les élus, les rachetés du Seigneur, n ap viv etènèlman dans la présence du Seigneur. Men les non sauvés, yo menm tou y ap viv etènèlman. Où ça, hein? Dans l'enfer. Dans l'enfer. Men maten an, m vle met sa nan panse w. M vle ou konprann, ou pa nenpòt ki. Kote w chita la, ou ka gen tout sòt de traka, tout sòt de difikilte. Men nou gen lavi etènèl an Jezi. Latè bay traka, latè bay panik, latè bay kri, latè pwodui desepsyon. Gen moun latè se yon desepsyon pou ou menm. Nan vi w, nan sa w ap antreprann, nan sa w ap pase. Men m konprann ke levanjil la dwe preche ak tout pèp. Paske pou jwenn lavi etènèl la an Jezikri a, li pa lòt kote, se dans le Fils de Dieu, nan Pitit Bondye. E m chante nou klè, nou klè sou sa, nou di okenn lòt plas pa ka kache w. Okenn lòt non. Te gen yon gran predikatè de renon entènasyonal ki te di ke gen lòt wout ki mennen nan syèl apa Jezikri. Men Labib di n konsa, Jezi pral di, nul ne vient au Père que par moi. Kris pral kanpe, li pral di, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nan Jan 14, vèsè 6. La vie éternelle, c'est la vie de Christ en nous. Se vi Jezi nan ou menm. Se li menm ki ba w lavi etènèl an Jezi. Ebyen, m di w maten an, nan entwodiksyon m di w, gen de tip de vi etènèl. Gen yon vi dans l'enfer, gen yon vi dans la présence de Dieu. E Kris pral di pi lwen, celui qui croit en moi vivra, quand bien même il serait mort. Sè ke menm si w wè nou la, nou mouri, après la mort, c'est pas la fin. Selon la foi ke nou gen nan Bondye. Après la mort, il y a une vie. Sè ke Pòl pral di konsa, si esperans mwen se ta nan monn sa sèlman, m ta moun ki ta pli malere. Sè ke nou pa ka konprann lò nèg ap di m sou tè a, se byen bwè, byen manje. Byen bwè, manje, epi se fini. Non. Se pa byen bwè, manje. Après la mort, c'est pas le néant. Après la mort, il est réservé aux hommes de kisa, hein? De mourir une seule fois. Et après quoi, kisa, hein? Vient le jugement. Le jugement. Donk, lavi. etènèl ke n ap pale maten an, se yon vi ki reyèl. E jan pral di nan Jan 17, vèsè 3, li va di, Seyè, lavi etènèl, nan lapriyè sasèdotal. Kris pral di, Seyè, lavi etènèl, c'est qu'ils te connaissent, toi le seul. Ke vi etènèl mwen an dabò, fò m konn Bondye. Antanke lui le seul vrai Dieu. M chante, m di, lè m mouri, m ap viv ankò. M ap met konfyans mwen nan Bondye. M ap mache nan wout sali. Lè m mouri, m ap viv ankò. Te gon djaz payen ki te fè yon chante, l di, lè m mouri, ala baton m pral pran. Mwen, lè m mouri, m pa gen baton m pral pran, o non de Jezi. M ap viv ankò. Ou ka ede m di sa maten la, m ap viv ankò. M ap viv ankò. M gen asirans sa. Se sa k fè trezò monn sa pa enterese m. Paske m konnen m se pèleren e vwayajè sou sèt tè. M ap viv ankò. Lè w gen ide sa, w ap viv ankò, se pèleren, ou pa batay pou byen de latè. Se pa sa? Ou pa fè tenten pou byen de latè. Paske w ap pase, w ap kite yo. Di, le ciel et la terre passeront, mais ma parole, ki sa, hein, demeure éternellement. Lè w konprann sa maten, ou pa nenpòt ki. Dan mon gade moun di nou pa nenpòt ki. Ou pa nenpòt ki. Ou menm si yo panse nou se vye bagay, levanjil pa gen afè. Levanjil gen afè ladan l. Amèn. Di maten, levanjil gen afè ladan l. Paske Labib di sa m ye a poko manifeste. Amèn. E l pral manifeste, e bagay serye. Lè w wè twonpèt sa sone, anj lan kanpe, siyal la bay, akanj lan pale, Jezi kite twòn nan, epi l desann nan syèl la, li vin chache legliz la, epi mwen menm mwen monte m ale, sa k te nan sèkèy leve, sa k te anba tè leve, sa lamè te manje leve, sa, amèn, epi n ap monte, n ap vòltije. Epi pa gen barikad dyab k ap ka bare. Malgre anlè a chaje lèzespri mechan nan lè lye selès, se sa k fè Jezi ap desann avèk zanj yo vin chache pou espas la okipe pa lèzanj. Nan levanjil gen afè, tande. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Men nou retire pou nou ka sove nanm nou. Maten an, lè n ap chante, Quelle assurance, je suis sauvé. M di l avèk fyète. E chan sa m chante a, gen moun ki pa ka chante l. Pa sa. Se yon favè si m ka chante, Quelle assurance, je suis sauvé. E sove a vle di mwen eritye lavi etènèl an Jezikri. Donk lavi etènèl la, se lavi Kris k anndan m nan. Ok. Lavi Kris k anndan w lan. Ann nou avanse. Men lè yon moun ap jwi sali a, fò w montre sa. E m pral wè kèlke pwen enpòtan, m pa kwè m gentan wè tout. Kòman w ka demontre ke w ap viv sali a? Se pa sèlman vin legliz di w sove, non. Ça ne suffit pas, non. M sove, m chante, m gen ministè, m se sesi, m se predikatè, m se evanjelis, m se pastè, m se a, sa pa vle di anyen, non. Non. Fò m demontre lavi Kris la k anndan m nan. Ou dakò sa, en? Fò l soti deyò. Pou yo wè jan m ap viv la, m gen lavi Kris la anndan m. Mèt avanse. Li enposib pou moun sove, pou m pa ka wè lavi Kris anndan w. M ap preche maten an. Fòk mwen wè lavi Kris anndan w. Legliz dabò, ou pa gen dwa priye yon priyè pa jou pou pa remèsye Bondye pou lavi etènèl. Paske lavi etènèl se yon bagay espesyal. Lavi etènèl se yon kado, se yon gift. Pa gen moun la k ta merite kado sa. Car il dit, c'est par la grâce que vous êtes sauvés. Par quel moyen? Par le moyen de la foi. Il dit, et cela, hein, ne vient pas de vous. C'est un don gratuit de Dieu, afin que personne ne se glorifie. Fè konnen m sove paske m fidèl. Non. M sove paske m pa fè peche. Non. M sove paske m se moun nan lapriyè. Non. Pa gen anyen ou ka jistifye k fè w sove. Ou sove pa gras. Pa gen anyen ou te ka fè. Tout moun swiv mwen, swiv mwen. Kèlkeswa nan lòt building nan, evite pa rive swiv mwen. Pa gen anyen ou te ka fè ki te ka merite sali. Se kado. Paul pral di m, toute notre justice est comme des vêtements souillés devant la face de Dieu. Pa gen anyen ou ka di pou jistifye w devan Bondye. Ok, jistis ou devan Bondye se rad sal. Pa tiye, pa vòlò, pa plase, pa bay manti, ou pral pran sa kòm jistis ou, pou Bondye se rad sal yo ye. Donk, m vle louwe le Seyè. Fò dabò m demontre l pa louwanj m ap bay Bondye. Gen moun ki pa janm di Bondye mèsi paske Bondye sove yo. Mwen kontan yo di a wi. Se pa paske w mennen yon vi de sentete k fè w sove. Se paske w sove k fè w mennen yon vi de sentete. Èske w konprann mwen? Pa paske m sove k fè m pa nan madanm moun. E pa paske m pa nan madanm moun ki fè m sove. Men se paske m sove ki fè lè m wè madanm moun m twazo. Paske m sove. Pa paske m pa bay manti ki fè m sove. M pa bay manti paske m sove. Ok, moun ki sove a pa ka bay manti. Ke Bondye beni w. Moun ki sove a pa ka rayi moun. Amen. Moun ki sove a pa ka pale moun mal. M bwè ti dlo, paske m kòmanse fache. Alò, moun ki nan radyo a konnen lè m fache sa k pase. Nan priyè midi. Dlo, lè m fache dlo m bwè. Depi m fache, se ofrann pou moun bay. Pou desann kòlè a. Ann avanse. Fò w aprann louwe Bondye pou le salut. Legliz, sali a tèlman bèl, tèlman enpòtan. Pou sa le Seyè rezève pou mwen. Dans sa maison, il y a plusieurs maisons, demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je m'en vais et je vais préparer une place. Lorsque je m'en serai allé et que j'aurai préparé cette place, je reviendrai. Afin que ça, hein, que là où je suis, vous y soyez aussi. Ok, kote m ye a, se la w ap ye. Ale, ann aklame Seyè a, non. E sa yo rele sali a, wi. Afin que là où je suis, vous y soyez. Legliz, sa k ap pase sou latè aktyèlman la, se yon kesyon de lajan, rakèt, biznis, dola. Se yon kesyon la raison du plus fort est toujours la meilleure. Legliz, m vle w konn sa maten an. Si sali sa e pa t Bondye k t ap jere l, nou youn pa t ap jwenn li. Èske w avèk mwen la, hein? Lòm pa t ap menm fè mache nwa avèk li, non. Yo pa t ap gen pou ou. Li t ap sold out. Sali a t ap sold out. Sali a pa t ap gen plas ankò pou lè malere, pou klas mwayèn nan. Yo t ap rezève sali a pou lè milyadè. Men glwa swa randi a Dye. Se pa milyadè k ap jere syèl la. Amèn. Men se Jezi k ap jere afè sali a. Li pa nan men nèg. Oh, si yo ta fè yon komite pou jere sali sa, ta mete CEO Google, CEO Apple, CEO Facebook, CEO Tesla, m garanti w mwen avè w, nou pa t ap menm ka parèt nan ri sali a menm. Men glwa a Dye, se pa CEO k ap jere sa, se le lion de la tribu de Juda, se nonm men l te klouwe a, se li k ap jere l. Se yon kesyon, venez à moi, amen. Vous tous qui êtes fatigués et chargés, se pa relasyon, se pa klas, se pa ran sosyal, se pa asèt, se pa paspò, men se yon kesyon, venez à moi. Se yon kesyon, alelouya. Vous tous qui êtes fatigués, venez, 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 venez aux eaux et bois de lait sans argent, sans rien payer. Quelle assurance! Je suis sauvé. Amen. Quel avant-goût du ciel m'est donné, né de l'Esprit. E se bagay ki grav, wi. Gade nan mizè w ye pou w sove. Ah. Gade nan mizè w ye sou latè. Gade menas depòtasyon k nan kò w. Epi nan syèl la, w gon kay. Nan syèl la, Labib prezante la Nouvelle Jérusalem, yon vil pave d'or, de crispage, de sardoine, de chrysolite, de pierres précieuses, de l'or, de l'or pur. M chante, m di, se yon bèl palè kristal. Avèk kisa, hein? Anpil chèz an lò pou tout moun ki vle ale avèk Seyè Jezi. Oh, m pa bezwen solèy ak lalin pou klere nou jou e nwit. Ke Bondye beni w maten, hein. Men laglwa, laglwa Bondye va briye. Zekla li va yon flanbo. Se yon bèl palè. Oh, ala yon bèl jou sa va ye lè twonpèt la va sone pou tout mò nan Kris yo leve pou y al rankontre Jezi. Ah, m santi m ta rele anmwe paske m sove. M sove, m pa nenpòt bagay. M sove, m pa nenpòt moun. Jan w wè m lan, m sove. Jan w wè m lan, m sove. Jan w wè m lan, men sa Pyè pral di mwen. Ann gad nan 1 Pyè 2, vèsè 9. Men ki moun mwen ye. Tande. Jan w wè m nan, m pa nenpòt moun. Men kisa Pyè pral di m nan 1 Pyè 2, vèsè 9. Men sa Pyè pral di mwen. Ann nou avèk mwen. Kisa l di? Vous, au contraire. Kisa, mwen avè w, kisa, vous êtes kisa, hein? Une race élue. Yon sacerdoce. Une nation, kisa, hein? Sainte. Un peuple, kisa, hein? Acquis. Afin, kisa, hein? Que vous annonciez, kisa, hein? Les vertus de celui qui vous a appelé, hein, des ténèbres à son admirable lumière. À son nom soit la gloire. Amen. Ok, men moun mwen ye. Si w di m idantifye m, m ap di w m se yon ras eli. M ap di w m se yon sasèdòs wayal. Ok, m ap di w ke m se, ok, m yon kesyon wayal, m yon wayòm. Ok, m ap fè bagay wayal. M ap regle aktivite wayal. Papa m se wa. Papa m se wa. Papa m se wa, m se prens. Menm lè w wè m la, m poko pran posesyon eritaj la, m ap konte jou m pral pran la. Eritaj sa, amèn. Lè m pran eritaj sa, se bagay ekstraòdinè. M se yon ras eli a, ke ras eli a, jan w wè m lan, m pa al nan eleksyon, m pa konn lè eleksyon an fèt, men yo eli m. M pa depanse kòb pou m fè kanpay. Oh, alelouya. M pa depanse kòb pou m fè kanpay. M pa bay 1000 goud pou nèg vote pou mwen. M pa fè pwomès, men sa m pral fè. E poutan, ras la, lè yo di une race, hein, c'est l'église. L'église fait partie d'une race élue. Ok, lan tout ras ki sou latè, lan tout pèp ki sou latè, legliz se yon pèp apa, une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis. Ok, Jezi mete men l sou pèp sa. Tout pèp ki genyen, menm à l'heure actuelle, l'Israël qui était, m di, qui était le seul peuple de Dieu, Israël. Se te sèl pèp Bondye pran an Abraham. Ki se détenteur de la loi, détenteur de la Torah. Ebyen, avèk Kris, Israël est mis de côté pour un temps. Et Dieu a choisi un autre peuple, une autre race. Parce qu'il était venu chez les siens. Les siens ne l'avaient pas reçu. Mais à tous ceux, l'église, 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 hein, qui l'ont reçu, amen. À tous ceux qui croient en son nom, elle a donné, kisa, hein, le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Fèt la fèt, pa gen moun ki vin nan fèt la. Jezi voye disip yo, li di konsa, Piske m ap fè fèt la, moun mwen envite yo pa vini, enben sot deyò a, manje a la, l pa ka gaspiye, al chache moun nou pa t prevwa yo, al pran sè entèl, al pran frè entèl, al pran sesi, al pran sela, al pran estonpye, al pran avèg, pran bwate, kèlkeswa kote yo ye, kenbe yo, fè yo rantre nan fèt la. Pa amèn, amèn, amèn. Donc, dès lors, Israël est mis de côté pour un temps. Israël sera restauré juste après l'enlèvement de l'église dans le second retour de Christ la. Yo pral oblije kenbe Israël, yo pral rantre nan plan pwomès la. Men jodi a, pou le peuple de Dieu jodi a, se pa les Juifs, c'est l'église. Amen. M ap pale avèk le peuple de Dieu, se pa les Juifs, c'est l'église. Si w fè pati de legliz, ou se pèp Bondye. E lè w se pèp Bondye, ou se zafè Bondye. Lè w se zafè Bondye, mechan pa gen pouvwa sou ou. Tande, Pyè di m sove a se li. E legliz, ou wè lè w sove, ou gen lavi etènèl. M avanse. Fò yo wè lavi Kris anndan w. Lavi Kris la, se li ki enpòtan. Se pa sa w ap di a. Se pa sa w parèt ye a. Gen moun ki parèt bon moun. Ki parèt bon moun. Karaktè bon moun. Tanperaman bon moun. Langaj bon moun. Epi anndan l se yon demon. Se yon demon. Te m bwè ti dlo pou demon sa. Ou ka parèt bon moun, ou abiye an bon moun, ou pale an bon moun. Epi anndan ou se yon demon. Erezman, Bondye li les cœurs et les reins. Moun pa ka twonpe Bondye. Ou ka twonpe tout moun ki egziste sou latè. Ou menm k ap tande m la, men gen yon nonm moun pa ka twonpe. Tande byen. Legliz, tande byen. Ou wè lè ou sove, ou wè lè ou nan sali a, ou se yon moun ki gen yon amou pou lapriyè. Li enposib pou moun ki anndan sali a pa gen yon vi de priyè. Aprè tout sa, twòp nan pa panse. M di vi de priyè la se youn nan bagay ki karakterize moun ki sove. Kisa l pral di m nan Ak 2? Li sa, il persévérait dans les prières, et cetera. Ok, lè w se moun ki sove, ki anndan sali a, ou gen plis tan pou lapriyè ke w pale moun mal. Lè w se moun ki anndan sali a, se pou yo kapab idantifye w kòm un homme ou une femme de prière. Y arete Pyè nan Ak 12. Pawòl la di, l'église ne cessait d'adresser des prières à Dieu pour Pierre. Moun sove a, legliz se moun ki delekte, li gon amou eksesif pou lapriyè. Li gon anvi lapriyè. E l renmen sa l ap fè a. Paske lapriyè ba l avantaj, lapriyè mande m pou m kominike ak Dye. Lapriyè se kominike avèk Dye. Donk se yon favè mwen ka kominike avèk Dye dan lapriyè. Li di, si m santi m fèb, m pa kapab, kilès Flo? Sovè a di kisa, hein? Li responsab. Jwenn avè l ki bon, hein? Tan lapriyè. Randevou mwen ak Bondye se tan lapriyè. Di avè m, tan lapriyè. Gen bagay w ap travèse, se dan lapriyè randevou a kase. Se pa nan rakonte moun. Se pa sa. Se nan lapriyè. Gen bagay k ap travèse nan kay ou, se dan lapriyè. Gen bagay k ap travèse nan fanmi w, nan sante w, nan finans ou, se dan lapriyè. Sovè a di kisa, hein? Li responsab. Ki bò l kase randevou avèk mwen, hein? Dan lapriyè. L ap ret tann mwen kisa, hein? Bra li louvri. Di lapriyè bay repo. Lapriyè chanje tout bagay. Depi gen lapriyè, lapriyè ka fè w touche kè Bondye. Lapriyè ka fè w touche sansiblite Bondye. Lapriyè ka fè, alelouya, w rale syèl la desann. Tan lapriyè. Donk, moun ki sove a, li pase mwens tan nan telefòn, plis tan ap pale ak Bondye. M di moun ki sove a. Paske m pa vle w bay tèt ou manti. Nou tout ki la pa sove. Kounye a, se chak moun kounye a ki ka konn tèt li, ki ka deklare èske l sove, èske l pa sove. Men se yon deklarasyon ou pran avèk anpil prekosyon, paske se pa paske w gen pèseverans legliz ki di w sove. Pa paske w se patnè Bondye, ou gen 30 an konvèsyon w sove. Pa paske w ap fè salte lontan, Bondye pa janm manyen w, a Bondye sove m. Se sa wi mechan di nan awogans yo. Ah, il ne punit pas. Dieu n'existe pas. C'est ça les pensées des méchants. Il ne punit pas. Paske tout sa yo fè, Dieu reste silencieux. Tout sa yo di, Dieu reste silencieux. Ah, Dieu n'existe pas. Il ne punit pas. Epi w legliz, amen. Ou konn sa k move a? Se lè w legliz, pa egzanp, ou gen dwa menm gen mikwo nan men w. Epi w ap livre kò w nan malpwòprete. Epi lè w kenbe mikwo a, fè sa w ap fè a, moun beni. Tande byen. Se la ou pral mande, men èske m mèt kite sa m ap fè a? Se malgre jan m ap viv la, men m manyen mikwo, men m fè tout bagay, epi moun ap beni. Bon, malgre jan m ap viv nan salte la, men m preche moun konvèti. Se la ou pa ka konprann Bondye. Alò, wè Bondye kite w. Tande, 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 tande. Oh, alelouya, glwa. Ou pa wè Bondye revoke Sayil? Bondye di Samyèl, mwen jete Sayil. M vomi Sayil. Tande byen. Pandan ke l vomi Sayil, li voye Samyèl al chache yon lòt wa. Men lòt wa l al chache a, li poko mete l sou twòn nan. Poutan l di, m pa rekonèt Sayil kòm wa ankò. Sa vle di ke legliz la, ou gen dwa legliz ou, ou nan tout malpwòprete ou, ou wè w ap travay, men Bondye ka vomi w lontan. Èske n avèk mwen la a, hein? Bondye ka vomi w lontan. Bondye ap tann yon okazyon favorab pou tout moun wè l vomi w. Sayil revoke, Sayil toujou ap bay lame lòd. Sayil toujou wa. Sayil toujou ap fè reyinyon kabinè ministeryèl. Poutan Sayil revoke. Bondye revoke Sayil. Alelouya. Amèn. Amèn. Eli revoke. Bondye pa retire l nan tanp la. Eli revoke, se ti Samyèl ki nan tanp la. Ti Samyèl, timoun 10, 11, 12 an, nan tanp la, granmoun 80 an revoke. Epi lè Bondye bezwen pale, li pa pale ak granmoun 80 an an, se a timoun 13 an l al pale. Oh, alelouya! Imedyatman Bondye skip, li janbe chanm Eli. Li pa al pale ak Eli, l al nan chanm ti Samyèl ki pa konn anyen de l'appel de Dieu. Se di l di Eli, ou pa sakrifikatè ankò, mwen pa gen sekrè m ka fè avè w ankò, m ap konte lè pou m mete w atè. Gen moun Bondye vomi, men an fonksyon. Bon, so just yon kesyon de tan. M ap di, m ap tande sa m ap di a wi. Gen moun Bondye vomi l jete pou vagabondaj, men l toujou an fonksyon. M ap di moun sa yo se just yon kesyon de tan. Bondye ap mete men sou ou kanmenm. Se sèl kote moun pa fè vagabondaj, se ka Bondye. Ka Bondye, ayayay, yo di bay kou bliye, pote mak sonje. Men ka Bondye se pa kou sèlman ou bay non, ou fè mak pote. Tande. Fò w renmen lapriyè. Moun ki sove a la tache ak lapriyè. Moun ki tache avèk, moun ki sove a ki nan sali Kris la. Oh, apa li rive. Oh, Kris la. Li pa ka leve, li pa priye. Li enposib pou moun ki anndan sali lavi a, pou l leve l pa priye. M di l enposib. Ou te ka fè aksidan yon jou, yon semèn, 2 semèn, 1 mwa, 2 mwa, tout vi w, epi w sove, ou pa sove. Oh non. Moun ki sove se yon moun ki mennen yon vi de priyè. Se pa yon moun depi l leve se nan Facebook li ye, l ap gade zen, l ap gade si entèl pa t mouri yè. Men jou nouvèl sa tonbe, genlè latè ap fè fèt nèt. Moun ki sove a, li renmen lapriyè. Se kòmsi legliz la, ou wè lè w sove a, chak jou ou leve ou gon randevou de priyè a Dye. Swa m pran l a 5 è, swa m pran l a 6 è, swa m pran l a 7 è, swa m pran l a 8 è, swa m pran l a midi, swa m pran l a 3 è, epi m pran l avan m dòmi. Se konsa wayòm lan fonksyone. Lè w sove a, fò w mennen yon vi de priyè. E lè m di vi de priyè la, ou pa bezwen kanpe ap fè 3 zèdtan. Lapriyè se pa dire a ki enpòtan, se sa w di a ki enpòtan. Se pa dire a pou ap repete ou 50 pawòl ou sèl fwa, menm bagay la ou sèl, non, se pa sa. Priyè a se sa w di a, se avèk atitid ou kanpe devan Bondye ak reverans lan, ak respè a, epi sa w ap prezante bay Bondye a. Se sa k lapriyè a, wi. Se pa chita yon pakèt pale anpil, pale anpil. Gen lè pale anpil la, gen lè tou ou fè priyè a de fason, e ou priyè a trè selektiv, priyè a trè presiz, priyè a trè dirèk. Gen de fwa, ou pa gen tan pou fè 1 è. Si w pral travay ou an reta, ou pa gen tan fè 1 è tan de priyè. Men ou ka bay Bondye ou 10 minit, ou ka bay Seyè a ou 5 minit. E pa sa, ou ka gen tan li yon sòm, ou ka gen tan resite yon bagay. Legliz, moun ki sove a, li gon atachman ak Bondye. Se tankou se de moun ki renmen, ki fèk damou, yo pa ka pa pale. Ale, m fini. Dezyèm bagay, m di fò l se yon moun ki renmen lapriyè, Ak 9, vèsè 11, m ap gentan li. Te m pran dezyèm pati, donk gen senk bagay m ta wè la. Renmen lapriyè, renonse a ou menm, gen swaf pawòl la. Twazyèmman, nan tout bagay nou gen pou nou wè, alò m p ap gentan wè li. N ap wè sèlman lapriyè, nou wè lapriyè la, se yon moun ki renmen lapriyè, li montre sa en se délectant de la prière. Ak 9, vèsè 11. Dezyèm bagay pou nou fini, lè yon moun ou anndan sali a, moun k ap jwi sali a, ou pral montre sa, yo montre sa en renonçant à eux-mêmes. M renonse ak tèt mwen. Se sa Pòl pral di a, mwen renonse a. Si je vis maintenant. Se ki sa, hein? Ce n'est plus moi qui vis. Le renoncement, wi. Se ki sa, hein? C'est Christ qui vit en moi. Renoncement. Donk, moun ki sove a, li montre l lòske l renonse ak tèt li. E renonse ak tèt ou a, sa vle di ke ou p ap viv pou ou ankò. Menm jan m chante, m di m sispann viv pou mwen. Kounye a, m ap viv pou ou. M renonse ak tèt mwen. Ann gade avèk mwen nan Kolosyen 3. Ban m sa an kreyòl medya, si l posib. Kolosyen 3, vèsè 8 a 10. M ta renmen gen sa an kreyòl. Moun k ap jwi sali a, legliz, se moun ki renonse ak tèt yo. Yon moun ou pa ka sove pou ou menm. Malori pa ka stil Malori si l sove. Kolosyen 3, vèsè ki vèsè m di ye? M di 8 a 10. 8 a 10. E 8 la, ok. Ki sa l di ye? Men koulye a, ki sa, hein? Pa fè kòlè, pa fè move san, ni okenn mechanste. Se pou ki sa, hein? Nou voye tout bagay sa yo jete. Pa kite okenn jouman, ni okenn gwo mo soti nan bouch nou. Ann kontinye non, moun k ap di betiz yo. Ki sa l di la, hein? Pa bay frè nou yo manti. Paske nou voye vye moun nou te ye a jete ansanm ak tout vye mès li yo. Amèn. Koulye a, ki sa, hein? Nou tounen yon lòt kalite moun. Pale mwen sa. N ap chanje chak jou. N a rive sanble ak Bondye ki kreye nou an pou n te ka konnen l nèt. Legliz. Sa yo rele moun ki nan sali a. Li renonse ak tèt li. Swiv mwen byen la. M renonse ak tèt mwen. Tèks la di m kisa? Li ban m lis bagay pou m pa fè yo. Paske li di konsa, mwen soti nan vye moun mwen te ye yè a, mwen pa konsa ankò. Tande legliz, tande byen wi. Vye moun mwen te ye yè a. Yè sa, kisa l senbolize? Yè sa se pase m. Pase m lè m pa t konn Bondye. Tande byen. Trè souvan nou kanpe n ap di, pase m pa ka kondane m. Tande byen. Fò n konprann kontèks. Pase w pa ka kondane w. Men pou kiyès li mache? Lè yon moun di pase w pa ka kondane w. Se yon moun ki pa t konvèti, ki pa t konn la parole de Dieu. Tande byen. Tande byen. Epi, moun sa a t ap viv mal nan debòch, nan idolatri, nan enpidisite, nan maji, eksetera, et j'en passe. Moun sa a, Jezi vin frape l atè, Jezi pran l. Epi kounye a, l ap mennen yon vi dwat, yon vi nòmal. Lè w vin kanpe devan l ak pase l, pase sa a pa ka kondane l. Paske Jezi repare pase a, prezan l chanje. Men, dezyèm ka de figi a, yon moun ki legliz, ki konvèti, ki batize, ki ouvriye, pandan l legliz, li stil nan enpidisite. Li stil nan madanm moun. Li stil nan bwè tafya. Li stil nan maji. Li stil idolat. Moun sa pa bezwen kanpe di pase l pa ka kondane l. Paske moun sa pase l ak prezan l fòse l. Moun sa poko janm rejenere. Tande byen legliz la, paske moun k ap pale de pase, se moun ki nan Kris ki mache dwat. Men si w nan Kris, ou toujou raketè, ou toujou plasadò, ou toujou konn fanm. Ou pa gen pase. Pase w ak prezan w fòse l. Moun ki pale de pase, se moun ki sot nan pase a. M pa konn si n konprann sa m di la, en. Èske n konprann la, en? Moun ki fè mansyon de pase, se moun ki renonse ak pase a. Dèlò kounye a, pase sa kounye a, piske m renonse avè l, m te gen de madanm, mwen kite youn paske levanjil travèse m. Kounye a, prezan, m ret a yon sèl madanm. Moun sa kounye a, pase l pa ka vide atè. Men moun sa, men w anndan legliz lan, ou stil vakabon, ou stil mètdam, ou stil plasadò, ou stil lougawou, ou stil mantè, ou stil nan dyab, ou pa gen pase ak prezan, pase w ak prezan fòse l. Pase w ak, èske nou konprann, en? Se menm sa w te ye lè w te nan lemonn lan, si w stil ladan l. Ki pase w pa pase w alò? Ou kondane menm. Vous êtes condamnés. Vous êtes déchus de la grâce. Moun k ap pale de pase pa kondane, se moun ki te vòlò, ki te vòlò. Se moun ki te konn fanm, ki kite kouche ak fanm. Se moun ki te kite adiltè, kite adiltè. Se moun ki te tafyatè, ki te nan night club, ki kite night club. Se moun sa pase l pa ka fè l. Men ou stil ladan l. Ou stil vòlò. Ou stil lè w prete w pa vle remèt. Ou stil ap grate men jèn fi legliz. Menm bagay la wi. Menm bagay la wi. Menm bagay la wi. Pa gen diferans. Se legliz. Labib di konsa, lè w moun nan sali a, se pou w renonse ak tèt ou. Sa m di la, en? Renonse. Kris pral di, si quelqu'un veut venir, malere pou vini, veut venir kisa, en? Après moi. Sa pou l fè, en? Qu'il renonce à lui-même. Qu'il se charge et qu'il me suive. Ok, si m vle vin jwenn Jezi, se pou m dabò renonse ak tèt mwen. Ou konn sa renonse ak mwen, renonse ak mwen, kòmsi m jete tèt mwen. E kòmsi m di Malori, m pa bezwen w ankò. M remèt ou a Jezi. E kòmsi m di Jezi, fè sa w vle ak Malori sa. Voye l kote w vle. Frape l jan w vle. Use li jan w vle, trete l jan w vle, ke mwen renonse ak tèt mwen, mwen pa menm moun nan ankò. Ay, ay, ay. La femme, alelouya, adiltè, fanm samaritèn nan, lè l kwaze ak Jezi, kisa l di, hein? Li di, mezanmi, gade m jwenn yon nonm. Kisa, hein? Ki di m kisa, hein? Tout sa mwen fè. Li di, nonm sila, se kisa, hein? Se yon pwofèt li ye, se li menm ki Kris la. Dèlò, fanm nan kite salte a. Se fanm sa k ka di pase l pa ka kondane l, paske l t ap vide mari moun atè, li kwaze ak Jezi, l kite sa. Bon, si w poko kite sa, pase w ak prezan, se menm bagay li ye, monchè. Ou pa gen ni pase ni prezan. Pase w ak prezan fè w amalgam, li konfizyon. Pase w ak prezan, se yon melanj omojèn, kafe ak lèt. Li pa melanj etewojèn, dlo ak lwil. Se yon melanj omojèn, kafe ak lèt. Ou pa ka di, ou pa ka retire youn nan lòt. Ou poko rejenere. Tèks la di konsa. Kolosyen 3. Gen bagay se pou kite. M fini avè w. Lè a rive m ale. Gen moun ki kontan m fini. M fini. Konbyen moun ki kontan m fini la? Ah non, ah non. Se gade, gade mizè m nou asanble, mesye. Lè w ap preche, moun ap mande kilè pou fini. Se tèlman m degoutan konsa, mezanmi. Konbyen moun ki kontan m fini kounya la? Ou pa vle di amèn, hein? Konbyen moun ki pa kontan m fini kounya? Alò, wè, gen moun ki di amèn, gen yon pakèt ki pa di amèn. Sa k pa di amèn, yo di, Malory remèt mikwo a. Kolosyen 3 e 3, se konsa, se pou w renonse ak di betiz. Gwo jouman pa dwe sot nan bouch ou. Se pa sa? Se pou w renonse ak idolatri. Se pou w renonse ak maji. Hein? La Bib, wi. Pa mwen, non. Legliz, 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 yon moun ki sove, ke w dakò avè m ou pa dakò, gen jan w pa ka viv ankò. Se pa sa l ye? Yon moun ki sove, gen jan w pa ka viv ankò. Tèks la di konsa, se, faites donc mourir les membres. Colossiens 3, verset 5, qui sont sur la terre, l'impudicité, l'impureté, les passions, les mauvais désirs, la cupidité, qui est une idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion, parmi lesquels vous marchiez autrefois. Legliz, lè y ap pale de peche, de mal, li yo ta sipoze mete l o pase nan vi w, parmi lesquels vous marchiez autrefois. Jan w te ye lontan. Se pa sa? Car si quelqu'un ki sa, est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont. Ok. Lè y ap pale de mal, lò se moun Bondye sove, se pou yo di jan w te ye lontan. Ah, lontan lan mwen nèg te malelve tankou m, se sa pou di. Lontan lan mwen fanm te radi, te radi, men m pa radi ankò. Lontan m pa t ka wè jipon fanm pou m pa sekwe kò mwen. Men kounye a, menm si m kouche avèk yon fi ki pa madanm mwen, m p ap okipe l. Hey! Lolo, la ou pou kont ou. M ta fè paryaj sa. Èske legliz byen? Li di se konsa w te ye lontan. Li pa lè pou ale. Se konsa w te ye lontan. Ou t ap viv nan peche. Li di, men mentnan kisa, hein? Renonse à toutes ces choses. Renonse avèk yo. Di avè m, renonse, renonse, renonse. Gen bagay lè l vin pou tonton, renonse avèk li. Gen bagay lè l vin devan w, rele anmwe pou peche, kouri pou li, kouri pou li. Renonse. Li di renonse à la colère. Sispann fè kòlè. Renonse à l'animosité. Sispann batay youn ak lòt. Renonse à la méchanceté. Gen moun ki gen mechanste anndan kè l. Gen moun ki ta tiye si l te kapab. Gen moun ki pa tiye moun ak zam, men ak kè l. Gen moun anndan kè l chaje prizonye. Gen moun ki mechan pa nati. E si w ap gade legliz lan, pwotestan mechan menm. Bandi yo gen zam, pwotestan gen lang pou yo fini ak moun. Pwotestan gen ipokrizi pou yo detwi moun. Pwotestan ap manje avè w, y ap pale w mal. Pwotestan ap manje avè w, y ap tripotay sou do. Pwotestan ap manje avè w, se lè yo devan w y avè w. Lè yo dèyè w, yo pa avè w. Amèn. Renonse ak bagay sa yo. Renonse ak kalomni. Ok, sispann fè manti sou moun. E mwen di l Kolosyen 3, wi. Renonse ak kalomni, mechanste, kite mechan, kalomni, sispann fè manti sou moun, sispann fè moun rayi moun pou granmesi, sispann pale radòt, pale sa w bezwen. Lè yon moun fè w bagay, priye pou li, sispann pale moun avè l pou soulve moun kont li. Sa se mechanste. Mechanste. Sispann fè manti sou moun. Sispann di sa k pa dwat sou moun. Sispann kreye evènman sou moun. Sispann kreye istwa sou moun. Sispann kreye mansonj sou moun. Si w pa gen kouraj pou di bagay la jan l pase a, pa pale. M di, si w pa gen kouraj pou bay verite, paske wè bagay w ap mache pale a, si w esplike l tout bon, se ou k gen tò wi. E ou k gen tò wi. E ou k gen tò wi, sè m nan. Sistèm, ou gen tò wi. Sista, Jamaica, Jamaica, sister, my sister, you are wrong. Sister, you wrong. Sister, you wrong. Brother, bruh, you wrong. You wrong. Bruh. Bruh. E ki se ki sa? Ou wè nan frè ak frè, sister Nancy. M pa bezwen chache rezon, kiyès ki gen rezon, kiyès ki gen tò. Nous sommes frères. Gade yon moun ba l lamen, di nous sommes frères. Sispann fè manti sou moun. Sispann di pawòl dezonè. Sispann kite lang ou kontwole w. Gen de fwa nou la men lang nou kontwole n. Lang nou mennen nou lwen. Lang nou di twòp bagay. Lang nou souye. Lang nou sal. Lang nou. Epi vèsè 9 la, e pa mwen k ap pale, Labib k ap pale, Kolosyen 3, vèsè 9 la, li di, ne mentez pas les uns aux autres. Pa bay manti. Pa bay kisa, hein? M ta renmen w gade avèk mwen, di sa avèk mwen. Di pa bay manti. E, pa manyen moun. Lè moun nan rale men l nan men w, l di w ki manti m te ba w deja. Pa fè sa, hein? M di w repete avè m. Pa gade moun nan, gade m, gade m. Kisa m di la, hein? Pa bay. Pa lonje men sou moun, mwen di w. Kisa m di la, hein? Pa bay. A pa sou mwen lonje men nou an. Ann nou aklame Seyè a. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye fè w gras maten an. Pa bay manti. Pa bay manti. Pa bay manti. Bay laverite. Si gon dosye m pa ka bay verite, m fè silans, m pa peche. Gen bagay si m pa ka bay verite a, m fè silans. M ap di no comment. Si m pa gen kouraj m bay verite a, no comment. Men si w pa ka pale, pa bay manti. Se mansonj, se yon peche. Les menteurs n'hériteront point. Mansonj se premye peche Bondye pete fyèl moun wi. Ou bliye sa nan legliz kretyèn nan, sèvitè. Premye peche wi. Lè yo vann tè a, kisa k fè? Maria parèt, li vann Pyè al bay kòb la. Pyè di ou se mantè, ou bay manti. W ap tonbe, tonbe bol mouri. Madanm nan vini. E kòmsi se yon mansonj an rezo. Mari mantè, madanm mantè. Epi, yo di Safira, annik pèd, li pèd, li pot kòb la. Men kòb tèren an, wi. Pyè di se pou sa w te vann li. Oh wi! Pyè di konsa, menm moun ki te al antere mari w yo, men yo la. Pip! Mouri. Pwoblèm, tande legliz. Sa k fè Bondye touye w pou mansonj lan? Pa paske lajan an piti ou pa, non. Men bay verite. M vann tèren an Pyè pou 500 dola, m kenbe 200, m ba w 300. E tèren an se pou ou li ye, ou fè sa w vle ak kòb ou. Men se paske l di kòb li bay la, se pri a sa l vann li an. Se sa k fè fyèl li pete, epi l kite kòb la dèyè. L'argent ne suffit pas pour nous rendre heureux. Il faut d'autres trésors pour combler nos cœurs. Pa bay manti. Viv dwat. Pa bay manti. Onèt, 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 lwayal. Ou se moun Bondye, fò w gen karaktè. Lè w di wi, se wi. Lè w di non, se non. Lè m di m avè w, m avè w. Devan w kou dèyè w, m avè w. Lwayal. M pa mètdam, m p ap di betiz, m pa raketè. M pa annuiye ti jèn timoun yo. Legliz la. La jeunesse. Depi se yon mesye marye ki vin kote w, vin kote mwen. E si w wè yo bat kò yo, si w wè mesye marye isi a kontinye ap anmède jèn tifi, m ap fè tankou pastè entèl Ayiti. M ap kanpe sou chè a, m site non kòm vakabon, m ap di w frè entèl, pliz kite timoun yo trankil pou mwen. Isi a pa yon night club, isi a se la maison de Dieu. Nou granmoun, se nou pou voye je sou yo. Se nou pou ede yo, ba yo bon konsèy. E pa nou pou abize yo. Lè si w pa vin pale, m ap fè gade w. Pote m plent. Epi lajenès. Jenès mwen an, pitit fi m yo. Moun vle abize yo. Depi vakabon ap anmède w, santi sou sa, make sure telefòn ou ap anrejistre vwa vakabon. Lajenès, toujou gen anrejistreman nan pòch ou. E vakabon mètdam y ap di se manti. Depi vwa l deyò, l ap dakò se li k ap pale a. Medam mwen yo, ke m ba nou bon konsèy wi, make sure telefòn nan nan pòch epi anrejistre. Depi ou pral kwaze ak vakabon an, anvan l vini. Nan pòch. Kite l pale. Men lè vakabon ap voye tèks, kite l pale. Fè l pale, tèks, pale. Vakabon gen pwoblèm paske nan men ak de timoun isi yo twòp. E sa k fè w cho a vakabon, l ap fè w frèt. E pa cho w cho? Gen bagay ki nan kò ki twò cho, Bondye ap fè l frèt. Twò cho, cho, cho. Bondye ap fè l dòmi, dòmi. Dors, mon enfant, dors, dors, dors. Pa janm leve, dors, dors. Pa janm leve, dors, dors. Se li k ap lage entèl nan lanfè. Dors, dors, dors. Pa leve ankò. An nou di alelouya, glwa. Dors, mon garçon. Dors, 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 dors. W ap voye moun nan lanfè, dors. Mwen pa dò non, mè! Mè! Labib di si je w se yon pwoblèm pou ou, rache je w. Pito w antre nan syèl la san je. Men pito nèg pa gason w sove. Ke Bondye beni w. Levanjil sa move maten an. Konbyen moun ki vle m fini kounya la? E pa gen amèn, gen zen. Ou vle m retire? Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Ann nou aklame Seyè a. Ke Bondye beni w Facebook an. Ke Bondye beni w YouTube. Ke Bondye kenbe w. Ke Bondye ba w karaktè pou sèvi Bondye dwat. Pou mache byen ak Bondye. Qu'il en soit ainsi. Amen. Seyè, mèsi pou gras ou. Mèsi pou favè ou. Mèsi pou revelasyon ou. Seyè, beni pèp ou. Nou bezwen gras ou. Touche nou. Touche nou. Touche nou. Touche nou. Touche nou maten. Sila k nan Facebook, nan YouTube. Touche yo. Au nom de Jésus. Amen. Pa konn moun ki la k ta vle aksepte Kris kòm Seyè e Sovè. Ann nou fè sa rapid. Wi, ba mizisyen yo. Pa konn moun la k ta vle aksepte le Seyè kòm Sovè e Mèt. Bay Kris vi w maten an. Le monde entier perdu en ténèbres péché. Sèl limyè le monde se Jésus. Ou ta bay Kris vi w maten an. Bay Kris vi w maten an. Bay Kris vi w. Moun ki la ki san Jezi, bay Kris vi w. Amen. Pa gon sèl nanm ta vle bay Jezi lavi w maten an, overflow, si w nan live la, voye yon tèks oubyen rele 3 47 425 83 30. Gon moun k ap reponn pou priye avèk ou a la glwa de Dye.